Salut tout fanatik, kòman nou ye? Ou sou platfòm pa w la Universel TV Show, yon platfòm ki inivèsèl. Se avèk anpil plezi pou n salye ou menm ki deja konekte, ki toujou pataje, ki toujou like, kòmante chak videyo ke n lage sou platfòm sa. E rivyè sa n ap gade la, se yon rivyè ki sitiye sou sidès nan yon zòn ki rele Prichè, sou komin Bèlans. Rivyè sa a, tout moun konnen, se yon rivyè ki toujou desann, ki toujou fè anpil dega. E tèt rivyè sa a, li sòti Kaskad Pichon. E wi, li sòti Kaskad Pichon, yon espas touris toujou vizite l, anpil moun toujou vizite espas sa a. A chak lapli tonbe, dlo sa a toujou ranfòse. E nou konnen nan semèn ki sot pase a, gen anpil lapli ki t ap tonbe akoz de siklòn Melissa. E jiskaprezan, rivyè sa pa janm bese. Nou kapab wè, jiskaprezan, moun pa ka travèse rivyè sa. E bon, nou wè rivyè sa merite yon pon. Paske nou kapab wè, gen yon mwayen ke yo te kreye jis pou moun ka travèse, nou pa ka di sa pon, paske nou pa konn wè pon fèt konsa. Lè pon an fèt, anba pon an dwe gen yon espas pou dlo a pase. Men sa m wè ki fèt la, m pa ka di sa pon, paske jiskaprezan, travay la fin fèt epi dlo toujou ap pase sou li, bon, moun pa ka travèse. Yon pon, nòmalman, dlo a dwe pase anba pon an. Sa ka rive gen yon fòs, gen yon wotè ke dlo a pase. Petèt, dlo a ka moute pon an, men apre fòs dlo a pase, dlo a kapab kontinye pase anba pon an. Men sa nou wè a, nou pa ka rele sa pon. Nou pa ka rele sa pon. E otorite yo dwe pran responsabilite yo nan depatman Sidès la. Gen anpil kote, paske wout sa se wout nasyonal, de Jakmèl a Pòtoprens, an di tou de Bèlans a Pòtoprens, se wout, se la ou pase si w bezwen al Ansapit, si w bezwen al Tyòt, ou bezwen al Forè, sa se wout nasyonal de Bèlans a Pòtoprens. Ebyen, wout sa dwe gen anpil travay ki dwe fèt nan wout sa pou moun k ap fè zòn sa, pou kapab gen, pou veyikil k ap fè zòn sa tou, pou kapab pa gen okenn kontraryete. Otorite yo dwe pran responsabilite yo. Majistra vil la, senatè, depite, yo dwe pran responsabilite yo pou pèp la kapab alèz nan pakou ke y ap fè yo. Jan rivyè sa ye la, si pon an te yon pon nòmal, pa t ap gen difikilte pou pèsòn travèse, paske dlo sa t ap pase anba pon an, epi ou menm k ap travèse, machin k ap travèse t ap pase sou pon an. Men jan sa ye a, mezanmi, enposib. Nou pa ka rele sa pon. Otorite yo dwe pran responsabilite yo pou nou kapab sanble Ayisyen. Paske Ayisyen, ann di pèp ayisyen an se yon pèp ki goumen anpil pou nou rive la. Nou dwe pran yon konpòtman pou nou sanble ak sa nou ye a. Paske pèp ayisyen an pa nenpòt pèp, yon pèp ki gen fòs, yon pèp ki ka batay, nou dwe, aksyon yo dwe sanble avèk nou. Paske nou pa nenpòt pèp. Mèsi paske ou te chwazi platfòm sa, Universel TV Show, se yon platfòm ki inivèsèl. Ou menm ki apèn jwenn avèk nou, abòne. E ou menm ki ap gade videyo sa, pataje pou yon lòt kapab jwenn li. Mèsi paske ou chwazi nou.